Ready pou nou aktive l. Epi nou klike sou Activate Plans pou nou aktive l. Epi nou klike sou Activate Plans, l ap aktive l. Kounye a nou fè Cancel. Ok, nou fin fè Cancel. Kounye a la, n ap wè plan sa, l ap ba nou posiblite pou n aktive l. Gen yon grenn bagay. Kounye a, nou pral bezwen konnen èske nou gen kantite kòb sou MyDigicel nou avan nou aktive plan. Nan ti oum sa la, n ap klike la, epi n ap verifye kantite kòb ke nou gen sou kont nou. Pa bliye, si w p ap aktive yon plan, se verifye w ap verifye, pa klike sou Redeem, klike nan mitan, m te di nou sa deja. Paske lè kont lan li menm li dezaktive, kounye a, sa vle di nou pa gen kòb. Lè nou pa gen kòb sou kont lan oubyen kont lan dezaktive, pa bliye kounye a se 2 jours d'activation ke yo vann.